Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. So nan videyo jodi a m pral montre nou kòman nou ka mete yon press on nails pou kont nou epi pou nou parèt tankou se yon pwofesyonèl ki te mete l pou nou. Press on nails lan se zong ki tou fèt yo. Kòmsi tou prepare, tou vèni, tout bagay epi jis mete glue epi li kole pou kont li. Men si ou pa konnen teknik pou mete l byen, li p ap byen parèt. L ap parèt mastòk e tout moun ap wè se yon bagay ki pa ditou pwofesyonèl. Tout materyèl mwen itilize nan videyo sa yo vrèman vrèman nesesè pou yon poz reyisi. Jan nou ka wè a, mwen gen yon lim bwa, yon lim di, mwen gen yon blòk poliswa, mwen gen yon repous kitikil, mwen gen yon chèmòt, mwen gen alkòl avèk koton. Bon, la mwen pa t gen alkòl avèk koton, men m te gen pad alkòl. Epi mwen gen yon lwil pou kitikil. Donk premye sa m fè, se byen netwaye zong mwen, paske si zong mwen pa pwòp, li pa prè pou l akeyi lòt zong k ap vin sou li a, e yon ti kade l ap dekole oubyen l ap parèt lèd. So premye sa mwen fè, mwen pran pad alkòl la, mwen netwaye zong mwen, mwen retire tout grès ki te ka gen nan zong mwen, tout kras ki te ka gen nan zong mwen, paske si zong mwen gen kras, si zong mwen gen grès, menm si w pa santi zong ou gra, li gen grès kanmenm. So sa ap anpeche glue a rete sou li e ke zong ou pral mete sou li a, li rete. Donk answit, lè zong mwen fin retire tout grès ki gen ladan l, tout bagay ki gen ladan l, mwen pran repous kitikil lan epi mwen pouse tout kitikil mwen yo ale dèyè pou debarase tout chè ki sou kote zong nan. Paske si zong nan mwen pral kole a, li kole sou chè, l ap dekole yon ti kade. Depi l annik fin kole, l ap dekole menm kote a. Donk fò mwen tire tout chè ki vrèman nan arebò zong mwen. Donk se pou sa mwen itilize repous kitikil lan epi mwen itilize chèmòt sa pou mwen vrèman, vrèman, vrèman byen netwaye l. Donk, jan m di nou an, etap sa yo li nesesè pou nou swiv yo si vrèman nou bezwen press on nails nou an parèt tankou se te yon pwofesyonèl ki te fè l pou nou. Se vre ke li evidan ke premye fwa nou ap fè l lan, li p ap parèt egzakteman jan nou bezwen l lan. Men au fur et à mesure ke w ap fè pratik, w ap fini pa jwenn teknik ou pi alèz avè l la, e pou fè zong ou parèt tankou se yon pwofesyonèl de beauté ki te fè l pou ou. Donk, jan nou wè a, mwen vrèman gen, m pa konn kòman pati sa rele nan repous kitikil la, men li vrèman pèmèt ou netwaye tout kwen zong yo, kòmsi chè ke chèmòt lan pa ka retire yo. Se yon sòt de ti kouto, m pa konnen kòman li rele. Ou jis pase l arebò zong nan, li vrèman retire tout chè ki te ka genyen nan zong nan. Vwala, answit mwen jis koupe zong mwen. Paske gen moun ki konn kite zong yo long anba fo zong, li vrèman, vrèman pa estetik, sitou si ou mete anpil glue e ke, brèf, moun ki konn abitye met fo zong ap konprann sa m ap di an. Donk, li nesesè ke ou koupe zong ou pou yo tout byen kout, byen egal, epi pou pa depase anba zong ou pral mete a, oubyen lè w met glue a sou li. Brèf, nou konprann sa m vle di nou. Donk, li vrèman nesesè, vrèman nesesè ke nou koupe zong yo e ke nou fè yo egal. Donk, sa se yon lim, m pa vrèman konnen ki nimewo lim sa ye, m ap chèche l pou nou, m ap mete l nan ekran pou nou. Donk, se sa ki pral pèmèt mwen vrèman retire tout grès, fè zong nan, netwaye zong nan, prepare zong nan pou m mete fo zong nan sou li. Paske si m mete l tou swa konsa, si m pa limen zong mwen e ke m mete l tou swa konsa, li p ap rete kole. So, li vrèman nesesè, vrèman nesesè ke mwen pase lim nan sou tout zong mwen nèt. Pa sèlman nan kwen an, ou di mwens, men sou tout zong nan nèt. Epi apre sa, ou pran blòk poliswa la, ou pase sou li. Epi ou mete glue. Gen moun ki just mete glue nan zong nan epi yo kole l sou zong ou. Nan, nan, li p ap kole, li p ap kole. Se pou mete glue ni sou zong ou, ni nan zong ou pral kole ladan nan. Jan nou wè a, mwen gen yon zong ki transparan paske mwen ta pral mete kitèks sou li. M ap fè yon lòt videyo, sa se yon pati 1, so m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kote mwen mete yon zong ki pa ditou transparan, donk ki vrèman tou prepare, ki gen kitèks, ki gen tout bagay ladan l. Donk, m te vle fè 2 videyo, jan m di nou an, youn avèk yon zong ki blan, kòmsi ou ka itilize l pou mete kitèks sou li. Sa se yon akrilik, donk m pa pral limen l, m pa pral fè anyen ladan l, m ka jis koupe l si m vle. Sa depann de jan m santi m ye ansanm avè l. M ka jis koupe l, fè l pi kout, men ou pa vrèman gen anyen ou pral fè ladan l ankò paske se jis yon zong akrilik ki tou fèt. Ya, ki tou fèt. Donk, se avantaj sa ki genyen nan press on nails. Mwen, m pa di m pa pral fè zong mwen nan studio. Brèf, fòk se yon gwo, gwo okazyon ki pou fè m al fè zong mwen nan yon studio. Paske, vrèman, gen tout bagay yo prepare, se jis aprann epi save kòb nou, timoun. Save lajan nou, timoun. Brèf, jan nou wè a, mwen kole zong yo. Mwen mete glue ni nan zong mwen, jan m di nou an, ni sou zong pa m, ni nan fo zong nan m pral kole a. M pa bezwen mete anpil, paske pou l pa fè m astòk anba zong mwen, nou konprann sa m ap di an. So, ou just mete yon ti kal, yon ti kouch tou piti sou tout zong nan, ou fè tout zong nan pran, epi ou fè presyon sou li avèk dwèt ou, jis pou lè pa rantre. Toujou veye sa. Toujou veye pou tout kote byen kole, kòmsi pou wè tout kote gen glue e ke yo byen kole. Si w wè gon ti kote ki blan epi gon ti kote ki mouye, se ke gen lè ki rantre anba zong nan, li p ap rete. Li p ap menm fè w 2 ou 3 jou, l ap soti. Alòske si li byen mete, jan m di nou an, l ap fè nou omwen 15 a 22 jou san pwoblèm. Vrèman san pwoblèm. Donk, se nou menm ki pou swiv etap yo vrèman byen, ki pou konnen egzakteman sa n ap fè a, pou nou fè l byen. Nou wè se byen fasil, donk pa bezwen anpil tralala. Se jis gen bon materyèl yo, epi pran swen w byen fè zong nou. Jan nou wè a, mete yon ti kal kouch glue sou zong pa m, epi mwen mete yon ti glue nan zong mwen pral mete a. Pa bezwen anpil, ou pa bezwen yon pakèt. Il suffit ke ou gen yon bon, bon glue, bagay ki p ap dekole, epi ou just depoze l, ou fè yon ti presyon sou zong nan pandan kèlke segond, 3 a 5 segond sifi. Epi, that's it. Vwala, nòmalman m te ka kite zong mwen konsa, but, epi jis koupe yo, m pa renmen lè zong mwen long, long, long konsa. Men mwen te gen yon review pou m te fè, m pa konnen si nou sonje ke m te gen yon review pou m te fè pou yon vèni Sally Hansen ki te fèk soti, so m te di m ap eseye l, donk m te eseye l, m mete Cutex sa ladan l, donk nou wè jan li parèt. Men nou ka mete Cutex nou vle ladan l, nou ka kite l konsa tou. Brèf, se chwa pa nou, se jan nou renmen l. Paske nou wè jan li ye a, li tou gentan bèl, so si ou bezwen l tou blan konsa, ou pa oblije mete Cutex sou li, men mwen jan m di nou an, m te vle mete Cutex sou li, so m mete Cutex sou li. Donk si ou pa gen yon lanp pou mete Cutex la, se pa grav, jis kite l sèch. Sof si se pa an jèl w ap fè zong ou. Si se pa an jèl w ap fè zong ou, jis kite l sèch. Men si se zong an jèl w ap fè, ou oblije gen yon lanp pou seche zong nan. Paske sinon, li p ap janm, janm sèch. Ok, brèf, m kite nou gade pati sa paske li vrèman pa nesesè nan poz zong lan. Sa ki te pi enpòtan, se montre nou kòman pou nou fè poz zong lan pou li byen soti e ke pou li fè nou anpil tan, pou li parèt tankou se yon pwofesyonèl ki te fè l pou nou, san nou pa bezwen al depanse milyon ven nan enstiti de bote pou fè sa pou nou, alòske nou ka fè l pou kont nou lakay nou, il suffit ke nou gen bon materyèl yo, epi se tou. Donk, save lajan nou, save tan nou, epi li pi satisfezan tou lè se ou menm ki fè yon bagay pou tèt ou e ke ou fyè de li. So, m kite nou enjoy rès videyo a, n ap tounen talè. Vwala, lè m fin fè zong nan, se konsa li ye. E dènye etap la, ki se yon etap vrèman, vrèman, vrèman trè enpòtan, se lwil kitikil la. Ou oblije gen yon lwil kitikil paske se li menm ki pral vrèman bay, kòman m ta ka di sa, aspè glamour lan, aspè pwofesyonèl la nan zong nan. Se vre ke li bon pou kitikil ou tou, paske li pèmèt yo repouse e repouse byen, kòmsi pou pa santi yo fè w mal e tou. Men tou li bay yon touch glamour avèk zong nan, li fè zong nan briye, you know, li fè po w briye. Brèf, se yon etap ki vrèman trè enpòtan. E se dènye etap la pou nou genyen yon zong ki pwofesyonèl, ki pwòp, ki byen fèt, e ke se nou menm ki fè l pou kont nou, san nou pa bezwen ale nan yon studio de beauté epi bay anpil kòb pou yo fè zong nou pou nou. Donk vwala, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. M vrèman espere ke nou te enjoy li. E sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou pati 2 a. Bye bye!